Lamitye, sa k ap fèt? Nou kontan pou n salye w kòm Ayisyen ki ann Ayiti tankou aletranje. Jodi an ou ka remake nou twouve nou egzakteman devan kanmpis Roi Henri Christophe ki se Inivèsite Deta Dayiti nan Limonad. La a nou prezan se paske genyen yon mouvman e ki ap fèt pa ansanm etidyan ki anndan kanmpis la depi plizyè jou, e m ap raple w nan dat ki te 23, alò vandredi ki te 23 out 2024 lan, genyen PM Garry Conille ki t ap vizite le Grand Nord, ebyen ki t ap sòti Wanament pou kapab antre a Pòtoprens, dikou ansanm etidyan anndan kanmpis la, ebyen te pwofite jisteman pou ke yo te kapab kanpe, ebyen PM nan sou wout li pou ke yo te egzije l al vizite kanmpis la, paske vrèman administrasyon an yo estime k ap bay anpil pwoblèm. Donk nan plizyè boustwòl ki ekri, yo ap mande depa administrasyon kanmpis Roi Henri Christophe lan ki nan Limonad san kondisyon. E se si yo mande pou tout administrasyon an nèt kapab jete kò yo pou kapab gen eleksyon kredib ki fèt de fason aske yo jwenn moun ki konpetan oubyen de moun ki vrèman sousye de inivèsite a. Donk se rezon sa ki fè nou la, m panse ke gen anpil bagay ke nou pral gade, nou pral pale ansanm avèk yo. Rete konekte ansanm avèk nou pliske sou platfòm pa w la, Wanament sa k ap fèt. Non mwen se Mackendy Lemeilleur. E m ap raple w sa se prezidan inivèsite a. Sa se prezidan inivèsite a ki ap fè menm egzèsis la. Jan n te anonse w, nou egzakteman devan kanmpis Wa Henri Christophe nan Limonad e nou akonpanye de yon ansanm etidyan ki ap manifeste. Donk nou pral pran enpresyon yo poukisa y ap fè mouvman sa e ki kote yo prale ansanm avèk mouvman sa. Kòman nou ye? Bonswa tout medya. Donk nou la, nou anfòm. E nou sou teren an la pou n pwoteste kont yon ansanm de deriv k ap fèt nan kanmpis la. Donk se nan objektif sa nou la pou n pwoteste kont kòripsyon k ap fèt anndan an, yon ansanm de deriv k ap fèt, e konsiderasyon etidyan yo pa genyen, ke etidyan ki deja fini yo, pa egzanp etidyan medsin, e tout etidyan nèt, e nou la pou n pwoteste kont kanmpis la k ap kraze, eksetera. Ok, trè byen. Depi kilè mouvman sa kòmanse? Donk, se yon mouvman ki pratikman kòmanse semèn dènyè. Men, fò n di ke se aprè anpil imilyasyon bò kote etidyan yo, kote depi kanmpis sa fonde an 2012, e ke gon ansanm de bagay ki tou kòmanse ap mal mache, donk sa vin rive ke an 2021, prezidan kanmpis la, Odalbert te mouri, e 9 avril 2021, rektè a ta pral sòti yon nòt pou nome aktyèl konsèy sa a, ki gen nan tèt li Héritier Guillain kòm prezidan, Claude Noël epi Maxwell Bellefleur kòm vis prezidan. Se yon konsèy 3 manm pou yo te fè eleksyon, manda yo t ap fini premye janvye 2022. Donk sa rive ke kondisyon pa t pwopis, 29 desanm 2021, rektè a ta pral sòti yon lòt nòt pou te pwolonje manda konsèy sa a, ki gen misyon pou fè eleksyon pou mete yon lòt konsèy, yo te pwolonje manda yo nan yon sikilè pou 3 novanm 2022. Ebyen, depi aprè sa, moun yo te sanse, konsèy la te sanse silans, e yo te fè yon tantativ nan jwen 2022, 28 jwen yo te enstale konsèy elektoral pou fè eleksyon. Donk konsèy elektoral sa, nèg yo fon jan yo kadik li, yo pa kreye kas kondisyon pou eleksyon fèt. Ebyen, depi 3 novanm 2022, manda nèg yo fini, manda konsèy la fini, e depi lò, gon ansanm de deriv k ap fèt bò isit la. Donk, tout sal yo kraze, batiman yo enpratikab. Depi kanpis la fèt, yo pa janm pentire l, tout twalèt yo enpratikab. Donk, sa te revòltan pou mwen. E lè yon kòlèg, e lè yon pwofesè t ap di m, yon kòlèg pwofesè parèy li gen pipi, li pipi sou li. E ke pa gen sal diseksyon pou etidyan medsin yo, pa gen kafeterya pou etidyan yo. Avanyè, lendi a, gen yon etidyan pandan l ap swiv kou ki tonbe feblès. Donk, tout sa yo se kritik. Pa gen bis pou etidyan yo. Donk, bis yo la, yo kanpe, sa k disponib yo, se pou transpòte pèsonèl yo. Dòtwa yo te kòmanse, yo pa janm fini, e ke tout kòb te disponib pou dòtwa yo. Donk, yo pa janm fini, yo pa janm bay eksplikasyon poukisa yo pa fini. E depi bon ti tan, yo rantre nan yon pratik pou lwe campus la a dè enstitisyon prive. Dènyèman, nou tonbe sou yon pwofòma, nou tonbe sou yon pwofòma kote ke nou jwenn kote yo lwe campus la pandan 2 jou pou 670 mil goud. E prèske chak wikenn, gon ansanm de lokasyon k ap fèt pou yon pakèt kòb, e ke kòb campus la nou pa konn sa yo fè. Donk nan sans sa, nou envesti lari a, nou ap pwoteste pou n di non campus la p ap kraze. E etidyan medsin yo gon ansanm de revandikasyon ke nou ansanm avèk yon doktè, e nou ap al kite l pou ke li pale de lòt revandikasyon espesifik e ijan pou moun medsin yo. Donk mwen menm, Saint John Max Bruno, mwen te fon jije l bon pou m fon yon rale sou tout sitiyasyon global campus la. E ke entènèt, Starlink ban nou yon plan pou 2 zan, yon plan etidyan, e ke kras etidyan pa gen aksè a entènèt sa. Donk, Men administrasyon an li menm li gen aksè? Administrasyon sèlman gen aksè. Donk gen plizyè Starlink, etidyan pa gen aksè, etidyan pa gen bibliyotèk, bibliyotèk la trè pov, e bibliyotèk la ap kraze, donk batiman yo enpratikab. Si nou rantre anndan batiman yo moun yo, seramik yo klotop klotop, donk tout twalèt yo kraze. Nou mande aske pou moun nan zòn nan, moun nan Gran Nò a, moun nan tout kote, pou yo prese prese mobilize pou n di non kanpis la p ap kraze. E Leta, moun nan pi wo enstans yo, pou yo di yon mo pou kanpis la, paske kanpis la resevwa plis ke 2500 etidyan. Donk, an gwo se sa. Se trè byen. Mèsi. Ok, la nou ansanm avèk etidyan oubyen finisan? Finisan an medsin, toujou nan kanpis Roi Henri Christophe, n ap rete pran enpresyon yo sou mouvman ke y ap fè depi plizyè jou, e nou menm nou kontan pou ke nou kapab pote ansanm videyo sa pou ou. Ann ale zanmi, sa k ap fèt? Bon, m ap salye Wanament sa k ap fèt, e se yon plezi pou nou vin goumen pou sa ki revyen de dwa. Nan yon nòt kote ke dwayen fakilte de medsin Pòtoprens, li di ke pou kesyon rezidans, nou genyen sèlman 33 pousan plas ansanm avèk tout prive yo, tout inivèsite prive yo. Men sepandan, men sepandan, nou menm, FMP li menm, li genyen plis de 80 pousan, plis de 80 pousan plas, plis de 80 pousan plas e nan kesyon rezidans pou fè spesyalite medikal. Donk nou panse ke sa se yon enjis e revandikasyon yo klè, revandikasyon yo se kisa? Nou bezwen 100 pousan plas e nan lopital inivèsitè Jistinyen e ranfòse lopital inivèsitè Jistinyen. Genyen de sèvis ki te disponib a yon epòk, men sepandan ki pa disponib kounye a. Donk nou panse ke Leta ka ranfòse e lopital Justinien e ba nou un tiers nan tout lopital piblik ki egziste atravè le peyi. Nan yon moman de kriz sanitè kote ke peyi an bezwen pèsonèl de sante ki pou travay, ki pou sèvi popilasyon an. Imajine w, ou menm se nèg Wanament, pa genyen dèmatològ Wanament, pa genyen jinekològ, pa genyen iwològ. Donk se yon ansanm de revandikasyon ki jis e sepandan se pou popilasyon an vrèman e nou mande sipò popilasyon Gran Nò, Nòdès pou ede nou goumen nan batay sa paske nou panse ke batay sa n ap fè la se pa pou nou men se pou popilasyon an ki bezwen sante. Ok, nou envesti lari a, èske nou te fè tout swivi legal yo, pa egzanp, e avèti lapolis pou ke li kapab prezan ansanm avèk nou, paske nou wè gen de mouvman k ap fèt la, sitou nou bloke espas lan. Lapolis avèti, yo gen lèt nan men yo, men gen kèk lòt fòmalite pou nou fè. Ok, trè byen. Mentnan, e si tout fwa sa ta rive administrasyon an pa retire kò l, nou menm kisa n deside fè? Jiskobou n ap batay pou nou jwenn sa nou ki revyen nou de dwa. Ebyen dakò, nou te kontan pale ansanm avèk ou. Mèsi, Wanament sa k ap fèt. Antouka nou ap kontinye swiv mouvman etidyan yo ki ap mande 100 pou 100 plas nou genyen menm? E yo just bloke lari an. Yo just bloke lari an. San rezidans, pa gen medsin. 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 E vwala, etidyan yo bloke lari an, yo envesti lari an avèk kòd. E se sa, sipoze ou menm ou gen yon frè, yon sè ki nan inivèsite, yon kouzen, yon kouzin, yon zanmi, e panse ke se yon revandikasyon ki jis, revandikasyon jis pa rapò a sa y ap mande, paske fè inivèsite an Ayiti se pa yon bagay ki fasil, ok? Fè inivèsite an Ayiti se pa yon bagay ki janm fasil, men sa ke nou genyen la sitou nan depatman Nò lan, e oubyen dan le Gran Nò, donk ou kapab di li la e fòk ke jesyon fèt. Donk si administrasyon ki la pa ka e jere li, alò konsèy de 3 manm sa ki la pa kapab, donk fòk omwen e gen de ranplasan, de moun ki kapab jisteman pou kapab e jere inivèsite a. So nou kontan pou n la pou n kapab ebyen pote pou ou e tout dènye imaj yo. Rete konekte ansanm avèk nou paske fòk revandikasyon yo pase. Antouka n ap gade etidyan yo ki ap bloke machin, yo just kanpe nan lari an san fè vyolans, san fè vyolans, yo just kanpe nan lari an pou bloke machin ki ap pase. E èske y ap bay machin sila pase, nou pa konnen. E èske y ap bay machin nan pase, nou pa konnen, men yo just kanpe nan lari an e pou kapab anpeche machin pase. Bon, yo bay pase. Alò, e son mouvman k ap fèt san vyolans. E nou kontan prezan pou n ka pote imaj sa pou ou. M ap raple w la nou nan kanpis Roi Henri Christophe nan Limonad e ki gen plis pase 2000 etidyan nan plizyè fakilte e k ap manifeste e mekontantman yo e pa rapò a administrasyon ki ap jere ebyen inivèsite Roi Henri Christophe la. Non, enben se yo menm wi. Enben se yo konsène. Enben se yo konsène. Wi, enben se yo konsène. Janm ban nou woulib nan wout la Rele. Antouka, etidyan yo di pa genyen pasaj, byen ke gen moun ki gen ijans, men yo rete fèm sou desizyon yo, bloke lari an. E gen machin e lopital, e yo bloke l, yo bloke tout moto, e pratikman lari an bloke.